Bonjou, bonswa, nou sou chanèl Rezolisyon Obstak la. Vin tande kiyès ki te Eric Jean Baptiste la e ki moun li te gen bò kote l e kisa ki koz lanmò l. Mwen p ap rete pale anpil, mwen pral fè nou tande. Mwen pa gen anpil pale pou m fè. Fò m di nou Eric Jean Baptiste la se papa Guerrier Henry, se kòm papa adoptif li ye, li k ba l tout bagay. E tout dèyè do Eric Jean Baptiste nan zafè sekirite, se Guerrier Henry k pran yo sòlda Kris la pou l remèt papa l ki se Eric Jean Baptiste. Tout bagay ou tande nèg ki rele Toto Bòlèt anlè a, tout anviwònman l nèt nan zafè sòlda, se sòlda Kris la yo ye, sekirite l. Kris la gen kay li ta raz. Jan w wè Eric Jean Baptiste gen kay li anlè a, jan w wè Toto Bòlèt gen kay li anlè a, e Kris la kòm antreprenè pou lè jounalis ayisyen, li gen kay li Taraz menm jan. E pa gen gwo fèt k ap fèt nan Taraz pou Kris la pa la abiye tou de blan an flannè. Dayè e li k plis flannè nan mitan yo. Li pi bo gason e li pi konn abiye pase yo. Chèf gang sal ki nan tèt lame bwa, k ap dirije Fontamara, Tibwa e tout kwen yo anba. Ou konprann? Eric Jean Baptiste gen foto ak Kris la. Kris la antre kay Eric Jean Baptiste ap jwe kat ansanm nèg Guerrier Henry yo, yo tout nèt. Se menm baz la. Chèf gang Kris la, medam mesye, gen pou pi piti 17 pòch Kayèn. Dayè, an 2020, li t ale nan DGI Kafou, li t al fè, li t al pran otorizasyon pou anviwon 17 pòch Kayèn. Youn nan pòch Kayèn yo, sòlda l ki rele Kayido, sa k di yon chèf pa yon jwèt, toutoutoutoutoutoum tang, yon chèf pa yon jwèt, ki se polisye, e yo rele l nan enspeksyon jeneral, li pa janm ale, e kòmsi m ta di w polisye abandone, paske nou te kenbe l rèd o nivo de enspeksyon jeneral, yo te aple l menm jan ak Ti Alèks, yo se menm pwomosyon, li pa ale. Alex menm aktyèlman yo mete avi de rechèch dèyè l e m wè dcpj poko met avi de rechèch dèyè Kaido. Ke n ap konbat medam mesye depi 2020 rive jounen jodi a. Misye ak pòch Cayenne Krisla nan men l debake nan Jeremi al nan vye bagay mistik li e l pase nan komisarya Jeremi an l al salye lòt polisye e l gen polisye ki te nan menm pwomosyon avè l 26 èm. Si je me trompe pas. E pa blag m ap fè hein. E pa blag m ap fè. Ti vagabon sa yo pran lame bwa ke Krisla ap dirije. Yon pakèt ti sòlda vagabon k nan batay avèk nèg Ti Lapli yo maten midi swa, ki nan batay a nèg Izo yo maten midi swa, se yo menm yo mete tout nèt kòm toutè Krisla ap bay tout gran nèg nan Taraz sekirite. Chèf gang Ti Makak medam mesye ki nan tèt anlè a, pi fò nèg nou wè k gran ravin se anlè a yo soti, w ap wè kounye a tomat pa tonbe, pa desann ankò. N ap wè moun fesa, moun anlè, nan tout nan raj anlè a, kote k te konn bay, kote k te konn bay zonyon, kote k te konn bay tomat, kote k te konn bay nèg yo prèske pa travay ankò. Chèf gang Toto. Paske nèg la te mèt te konn travay lontan nan ti bòlèt li, men yn fwa ke li met kostim kriminèl la sou do l, li se kriminèl. Pa gen kesyon yon nèg t ap travay depi 30 an oubyen t ap fè bòlèt depi 20 an non. Depi w rive nan yon moman ou met kostim kriminèl sou ou, se kriminèl. Toto pa gen anyen a pèdi, a pèdre koulye la pandan m ap pale avè nou la. Li sou chèz woulant. Èske w konprann? Li sou chèz woulant. E lòt moun ki gen a pèdre. E pa blag m ap fè avè n la. Nèg yo manipile Eric Jean Baptiste. Swa pa ti vagabon a mikwo k rele Guerrier Henry a, pwòch Krisla, ki nan baz Krisla, e k manje kòb vagabon sa yo maten, midi, swa. Sou pousantaj fè bay sòlda pou jere lòt bò a, bay Krisla tè nan Taraz pou l ouvè kò l fè kay. Eric Jean Baptiste panse ke va-nu-pied sa yo, bandi notwa sa yo, ta pral e pwotektè l yo ye nan zòn nan. Konprann? Mande Toto, mande Eric Jean Baptiste, mande Guerrier Henry, mande Krisla si yo pa konn ansanm. Menm nan jwèt, nan yon seri de jwèt aza lakay Eric Jean Baptiste la. Mande yo si yo pa konn ansanm. Konprann? Yon vye nèg ki te ka byen itil peyi, peyizan. Paske men misye pa lou. An tèm li renmen fè djòlè, li renmen bay moun. E lè sa li itil moun yo vre. La rive pèdi lavi l nan sa nou wè la. Sèt kesyon moun ap di w yo voye touye Jean Baptiste. Eric Jean Baptiste pa enmi oken moun serye. Eric Jean Baptiste se enmi gang yo. E misyon chèf gang ti makak yo anlè a se detwi tout moun k ap finanse Kris la kont yo. Se detwi tout nèg ki ap bay baz Kris la lajan kont yo. Bisrèt te konn pran chèk nan PPLS bay vagabon sòlda Kris la yo. Mande l si yo pa boule l. Mande l si yo pa boule l. E si nèg sa yo pran Toto nan video call na wè sa yap fè Toto. Chèf gang sal ti makak sa yo mande anlè a aktyèlman si l pa nan men yo. Ti makak te razè lontan, aktyèlman ti makak milyonè. Plizyè kidnaping met ti makak milyonè e milti. Pou pi piti depi w nan men ti makak, si w se malere, wap ba w 200 mil dola oubyen 150 mil dola. Aprè sa machin ou an menm yap prann epi ya mande w peye yon 200 mil dola, yon 150 mil dola ayisyen kòm ti pay monnen pou yo aranje pou yo bay moun. Ou konprann? Eric Jean Baptiste sou lis kòm nèg ki tap finanse chèf gang Krisla yo. Sa se sa chèf gang ti makak yo genyen kòm enfòmasyon. E pa yo sèlman. Ou konprann? Mande Guerrier Henry poukisa l nan mawon. Poukisa l nan mawon? Chèf gang ti makak yo pa konnen Guerrier Henry son manb, son manb enfliyan anndan baz, anndan baz chèf gang Krisla a? Yo pa konn sa? Èske w konprann? Tout panse anlè a son dènye kote. Medam, mesye, konn gen bal k ap fèt Taraz. Se sòlda Krisla sèlman k bay sekirite. Chèf gang Krisla sa a. Vye bagay Bigo konn ap fè pwogram se Krisla wi k responsab sekirite avèk sòlda kriminèl bandi l yo k nan kidnaping ki nan tiye moun ki nan fè tout bagay. A kisa w ap atann? Ou konprann a kisa w ap atann? Piga moun panse lanmò Eric Jean Baptiste pral fè yon bonb menm jan avèk lanmò Mika non. E pa menm bagay. Èske w konprann? E pa menm bagay non. Piga n panse. Men kèlke pa tou, Eric Jean Baptiste chaje milyon nan men l. Se youn nan nèg nwè avèk Rony Celestin ki gen plis kòb nan peyi a. Sa vle di l pa gen, ou pa, ou nan nivo sa w ap fè politik, anplis w abite yon kote, ou sou lis kòm nèg k ap finanse chèf gang Krisla daprè chèf gang Ti Makak yo, epi ou pa met ou pa met sekirite w tight, w ap mache a ti machin blende fè makak oubyen yon sèl grenn machin. Kot milyon yo menm? Kot sa w ap fè avè yo? Pa, yon nèg ki gen lajan ou pa envesti nan sekirite w, ou deja mouri. Depi sa krèk, depi se di nou di. Fòs nèg ki ka batay la. Sekirite a, medam mesye, se tan konsyans li ye, medam mesye. Se tan konsyans li ye. M wè sekirite Ayiti, nou kite 2 ti, 2 ti, 2 nèg ki nan militè oubyen ki te nan vi militè epòk 1930 oubyen 1924, ki youn rele, youn rele Youri Latortue avèk lòt la rele nèg, nèg ki gen bagay Dèlma 33 wi. Nèg ki te, m bliye non misye. Kòman m fè bliye non nèg sa mesye? Kenpòt moun, fè m sonje ansyen militè Ayiti yo toujou ap fè pale lè gen pwoblèm sekirite nan peyi a. Apre Latòti gon lòt, e pa Renòl Jòj non, lòt la, sa k te bay koudeta on lè a. Kenpòt nèg ekri l anba live la pou mwen. M ap ba nou blag. Imlè Rebu. zafè sekirite 1930 a 1950 yo, youn rele Youri Latortue, youn rele Reynold Georges, youn rele Himmler Rébu. Men espesyalis Ayiti nan zafè sekirite. E poutan, medam, mesye, dans la sécurité moderne, nèg sa yo se yon pakèt nèg ki pa konn anyen ditou, ditou, ditou. Il y a la révolution technologique ki mache ak tout syans sa yo nèt, ki chanje l'ordre des choses. La technologie rentre dans tout. Pran computer la, lage nan men Youri Latortue. Fè l al chèche yon seri de bagay la, blablabla, non, zewo. On ti jèn ki ta pou fè l. Nèg sa yo, medam, mesye, si w ap pale de sekirite de nos jours, pa gen anyen, yo pa gen anyen, nèg sa yo pa resikle, nèg sa yo pa konn teknoloji, nèg sa yo pa konn anyen dans la sécurisation moderne, nèg sa yo zewo. Nèg sa yo ka chita y ap di w vye bagay akademi. Sekirite jounen jodi a, lapolis pa ka bay li nan peyi Dayiti non. Gen de bagay, gen de, pou bay sekirite, menm avèk yon VIP, lapolis pa ka bay li, fò l ta al fòme pou sa. Fò l ta antre nan sant, fò l ta al pran fòmasyon, non sèlman entèlektyèl, pou l ka bay sekirite a de VIP wi. Gen de VIP k nan men w, ou nan kòtèj, li pa toujou nan o milye depi machin ki nan mitan, machin ki blende nan mitan se li non, oubyen machin ki devan se li non. Gen de kote ou rive VIP a e li k ap kondwi, remèt li machin li e li k ap kondwi pou sove l. Gen de lè VIP a e li k ap nan ke, gen de lè VIP a l ap nan mitan, gen de lè VIP pa ret nan sèl machin, tout moun konn machin Eric Jean Baptiste. Avè yon grenn nèg oubyen yon 3 grenn nèg dèyè do l. Y ap boule w. Sekirite chan, bagay sekirite, bagay sa, kounye a, se tan konsyans li ye, se al chita lekòl. Se pa nèg k ap aprann polis oubyen vye bagay militè epi l di w li metrize tout sa k gen nan sekirite. Se pa sa l ye jounen jodi a la, medam, mesye. Se pou m di nou, si sa kontinye jan l ye a la, san nou pa denonse vagabon, kèlkeswa nèg la, l te mèt ta vès, kèlkeswa nèg la, l te mèt pye atè, e nou k ap wè l. E Eric Jean Baptiste sot wè l la li menm. Medam, mesye, Pachavòb gen konpayi blende l lòt bò a nan peyi Dayiti. Gen Blendasa, gen Blendaza ou Blendasa jan l rele a. Gen Safari Motors de Alan Zurek. Tout sa yo ap blende machin nan peyi a. Yon peyi kote genyen yon ekonomi kriminèl k ap devlope, medam, mesye. W al Site Solèy nan men chèf gang G9 yo, yo tout nèt gen machin blende. Ou desann Matisan, w ale kay chèf gang ki rele Izo a, yo tout nèt gen machin blende. Yo achte machin blende bay tout alye yo. Krisla gen plizyè machin blende, pami yo gwo pòch KN pa l la li menm. Lapolis pa gon sèvis de ransènyeman sou tout konpayi blende sa yo, kot kòb sa yo soti, kiyès k ap blende yo? Jounen jodi a la a, gang yo ap fè moun serye achte blende. Konbyen blende machin 6, blende o nivo 6, blende nivo 5, blende nivo 4 pou yo wi. Ange John Colem Morvan parèt jounen jodi a la a o nivo kay Pachavòb oubyen nan Blendasa, li di blende, li di m bezwen blende, Blendasa pa konn kot kòb mwen an soti, ò m ap travay labank, m s on senp on senp kesye. Humm jounen jodi a la a m ap travay nan DGI, m s on senp ti anplwaye, epi jounen jodi a m parèt nan Blendasa, oh wi m vin blende machin mwen o nivo 6, 42 mil dola ameriken, 36 mil dola ameriken, 40 mil dola ameriken. Ekonomi kriminèl menm, se li k ap mennen nan yon peyi, epi pa gen okenn enfòmasyon sou mwen. Se ke se nan peyi piyay m ap viv, m parèt nan nenpòt kèl mezon machin, epi m blende. Ou konn konbyen machin Izo achte blende? Izo achte blende nan tout konpayi sa yo m ap di nou la a? Ou konn konbyen machin Krisla achte pa pèsòn entèpoze, pa jounalis nan peyi a, pa lòt nèg nan peyi a. Blende, bay gang ap sikile la, pandan m ap pale avè w la. Ou konn konbyen machin Lanmò 100 jou achte sou non sitwayen nan peyi a la? Blende. E yo k milyonè, se yo k gen kòb nan men yo. Leta pa bloke bagay blende sa yo. Leta pa bloke bagay blende sa yo pou l pran kontwòl yo nan peyi a. E l kite nèg sa yo ap fè tout sa y ap fè a la. Alain Surec ap blende pou moun. Pacha Vob ap blende pou moun. Blendasa ap blende pou moun. Hein? Safari Motors ap blende pou moun, on peyi pa gen lajan, epi chak maten midi swa machin sou liy, tout ayisyen ap pran randevou pou blende machin a 36 mil, 40 mil dola ameriken, 50 mil dola ameriken, 70 mil dola ameriken, pa gen on ankèt ki louvri. Hein? Pa gen on ankèt ki ouvri. Lajan sal ap devlope. Tout nèg nèt fin milyonè nan Kanada. Tout nèg nèt fin milyonè Ozetazini. Tout nèg nèt fin milyonè Lafrans. Tout nèg nèt fin milyonè an Repiblik Dominikèn la. Ekonomi, kòb kidnaping n ap brase tout kote sa yo la. Pa gon vas ankèt ki deklennche nan peyi a. Gad kòman ensekirite rive sou nèg yo ane a. Gad kòman ensekirite rive sou Eric Jean Baptiste. Chaje milyon, 51 an, pou l pran la, pou l pran plezi l. E m swete ti nèg li a al chita yon kote pandan m ap pale la, m konnen pitit li a k pran pi gwo kou. A se li ki te kouri lopital a papa. Ti Eric Jean Baptiste, m konnen ou k pran pi gwo kou. Men si w pa netwaye antouraj ou, y ap fann tèt ou menm jan papa w. Sa a se mesaj pou Ti Eric Jean Baptiste. M konnen w gen kontwòl tout byen papa w, e avantaj sa papa w gen mouri, men l kite w grenn moun ki ka, gen nèg ki mouri, pa gen pèsòn ki gen pwokirasyon sou kont li, se pwoblèm, se pwoblèm total. Ou menm papa w mouri, ou gen aksè a tout afè papa w. Se grenn chans sa a, papa w te plizoumwen eklere. Si w pa netwaye antouraj ou Ti Eric Jean Baptiste, w ap pase menm jan papa w. Nèg y ap boule si w al nan konfwontasyon, kontinye ap bay ap bay chèf gang krisla yo lajan sou baz y ap pwoteje Taraz pou nou. Kontinye ap bay Guerrier Henry lajan pou pale a chèf gang krisla yo pou fè grimas e nou k ap wè l. W ap pase menm jan papa w si w kontinye konsa. M te denonse sa pou Eric Jean Baptiste yon lè. Gen moun ki te ka panse se pwoblèm pèsonèl m gen a Eric e m pa konnen l. M pa konn nèg la. Toto Bòlèt aktyèlman la. Yon nèg gen dwa panse se pwoblèm pèso m gen ak Toto. Non. Se pa pwoblèm pèsonèl m gen a Toto. Ke Toto sispann vòlè tè chèf gang e paran nèg gang ti makak yo. Ke Toto sispann finanse chèf gang e krisla. Ba yo lajan pou granmesi, sou baz se yo k ap pwoteje yo kont chèf gang e nèg ti makak yo ki lye avèk nèg gran ravin yo, nèg vilaj de Dye yo. On nèg tiye yon enspektè de polis nan figi nou la a alè a la. Lapolis wè l. On nèg tiye Yvon Bisrèt. Medam, mesye, tout nèg sa yo mouri. Pa panse se yon pwoblèm pèsonèl lòt chèf gang anlè yo gen avè yo dirèkteman non. Se sou baz y ap finanse chèf gang Krisla k anfas yo a wi. Paske Krisla li menm medam mesye, li tiye anpil alye nèg ti makak yo tou wi. Depi yo desann li pran yo, se fini wi. Se disparèt wi, se tchake epi voye ba yo nan videyo. Nèg sa yo rive nan yon moman yo di tout moun k ap finanse Krisla y ap mache pran yo. Al mande plizyè nèg Tomasen la, Tomasen 32, nèg ki tout nèg ki nan ba ki di yo wi yo nan la rezèv nan zòn Tomasen, al mande yo si yo pa pran ti anvlòp yo mete kòb voye bay ti makak. Di yo èske yo pa ka yo pa fè sa. Mande yo chak mwa si pa gen pewòl ki fèt. E pa pewòl 10 mil dola, 50 mil dola ayisyen non. Kòb ki rele kòb. Sinon w ap kite zòn nan. Mwen m konn yon gwo antreprenè anndan Tomasen. Aktyèlman la, se lwe l al lwe kay nan centre-ville e Fort Lauderdale. M konn kay la wi. M konn kay la. M pase devan kay la. Li lwe, li rete, li kite yon jeran nan kay la. Nan kay li Toma.